Ah, 3 machin yo sou do deja, men. Nou gentan peye kòb dedwane a, men. Sèlman w ap parèt, w ap siyen epi dedwane machin yo, men. Ou konprann, men? Ya. Nou bay l konsa, wi. Men, bagay cho, men. Ou konnen, men, se pou afè lajan, m pa raze ti bagay sa yo. M pa raze afè lajan. Ok, n ap tann ankò. La. Kòman nèg ye la? Ah, nèg pa bon menm. Kòman nèg pa bon menm nan? Ou gen lontan m pa wè w non. Ah, ou konnen m la, men. Ou konnen m ap met may. Mèsi. Ah. Sa k ap pase w konsa tout la? Epa w ap bay, men. M grangou m gen la depi 3 jou. Ou grangou depi 3 jou, men? Wi, m gen la. E wè m wè w kanpe la. E si m ka fè? M wè w kanpe la, m vin kote w, m di petèt m ka jwenn yon bagay nan ou. Ah, monchè, sa w bezwen menm? Kòb ou bezwen? Ah, kòb m bezwen, monchè. Si m pa gen kòb, m pa ka achte. Ah, ok, bon, bon, ou pale espanyòl? Se espanyòl yo rele m. Oh, ou pale espanyòl la byen? Oh, oh. Ah, men la, ok, m pral, ok, bon, men si w pa pale espanyòl tou, ou p ap ka jwenn kòb la, non. Monchè, m deja gen kòb la, monchè. Wè la, m pral moutre w, men. Wè la, men bon. Ou pale espanyòl, men. Wi, di m kòman yo di frè an espanyòl, tout sa e pou w met. Diablo, hermano. Ou konn bagay la, wi. Men, m ap tann ou. Men ni, men ni, men bous la, ou mèt pran, men ni. Ou mèt tou pran. Depi w di m kòman yo di frè an espanyòl. Non, non, ou mèt kenbe. Ah, ok. Li fon ti chape m. Li fon ti chape m. Nan kèlke segonn, m ap tounen ankò. M ap vin dèyè l nan. Oh. Mwen menm wi, hermano. Oh. Ya, m ap tann ou. M ap vini. Bye. Mesye, m gen 3 jou depi m ap chache nèg la. Chat mesye, m gen 3 jou depi m ap chache doub la, m pa janm ka rankontre misye. Jodi a fò m rankontre ansanm avè misye kanmenm. Oh, hermano. Sa tou la tou papa. Di m non frè m, kòman sa ye? Baz, a ou konnen, nèg la, nèg poze, ou konnen bagay yo mèt la. N ap gade, m ap chache mèt la, se yon kòb wi baz m ap chache w konsa wi. Kòb? Wi. Monchè, m gon kòb k ap tann mwen la. M gon nèg m pa kache di w mi hermano ki misye moutre m bous la patnè. Misye lage bous la atè a ban mwen, misye di men kòb la depi m di l kijan yo di frè an espanyòl kòb la pou mwen. Kòb sa te ka bon pou nou vre wi. Wi. Yow, gen yon lòt pwoblèm ki si poze la baz. Sa k pase? Pwoblèm ki poze a baz, m pa konn pale espanyòl mèt la. Ou pa konn pale espanyòl? Non. Diablo hermano. Se sa k bon pwoblèm wi. Pou m di nèg la ki yo di frè. Lajan t ap bon pou nou wi. M pa wè sa pou m fè la non. Yo mèt, m gen bezwen lajan anpil wi mèt la, m gen bezwen kòb anpil frè m. Enben sa w ap fè? Kòm ta rive pi devan, ann mache avè m, petèt ou pa janm konnen. Wi, n ap nou ka jwenn yon moun. N ap tcheke yon lòt Nou ka jwenn yon moun ki pou di nou. Wi, n ap tcheke yon lòt moun. Ann vire. Pa gen pwoblèm. Si o. A yo antre. Hola. Hola. Vecino. Wè la, nou pa ka pa jwenn paske la e pwen mwen ki te di a. Wi la, nou pa ka pa jwenn. Jodi a fò n bon. Oh wi. Lajan sa fò n al lakay mwen avè l. An pòch nou gen kòb monchè. Ok. Ya wè. Nou pa ka pa bon la. Dime. Oh, ven acá un momentito, por favor. Ajá. Yo quiero hacer una preguntita y tú sabes que yo sé hablar mucho español, pero tú sabes que yo soy haitiano, pero hay algunas cosas que yo no sé. Yo quiero saber cómo se dice fue en español. Fue. Sí, fue, es una cosa, ¿cómo se dice? My brother, tú sabes, mi hermano, tú sabes. Ah, pero tú lo estás diciendo, mi hermano. Mi hermano. No, no sé, hermano, ese no, ese No, no, no. Pero, mi hermano, ¿cómo se dice fue en español? Tú lo estás diciendo. Y tú no sabes tampoco. ¿Cómo se dice fue en español, mi hermano? Tú no sabes. Pero tú estás diciendo, mi hermano.